Bonjou, bonswa entènèt, kouman nou ye? Jodi a Elèn Cuisine rantre lakay nou ankò avèk yon lòt videyo. Kote l pral moutre nou kòman li fè ragou pye bèf melanje avèk yon ti gradou. Bagay ayisyen. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne, m ap mande w pou abòne, like, pataje, kite yon kòmantè pou mwen. Ann swiv avè m. Ann ale mes chéris. Ok mes amours, sa se pye bèf la. M pral netwaye l. Nou pa p wè lè m ap netwaye l la non. N ap wè talè lè m fin netwaye l, m fin chode l tou sa. Ok. M pral moutre nou ak kisa mwen pral tranpe l pou m ka mete l kuit. Ok, ann ale. La a, mwen genyen poud piman, mwen genyen poud pwav, mwen genyen yon lòt poud epis ki melanje. La a, mwen genyen epis ayisyen, sa se mwen ki prepare l. La a, mwen genyen pat tomat. La a, mwen gen yon zonyon, mwen gen 2 tomat, mwen gen 2 kawòt. Si kawòt la te pi gwo, m t ap itilize youn, kòm li piti, m itilize 2. Mwen gen yon bout piman dous vè. Mwen gen yon pake ten a pèsi. Mwen gen piman ki genyen klou jiwòf ladan l. Sa a se asid pou m tranpe vyann nan. Ok, talè. N ap wè talè. Ok mes amours, sa se nan bonm sa m pral mete pye bèf la bouyi. Sa se yon preso l ye. M panse se konsa yo di l. Bonm a presyon, presto, konsa. Pou m mete pye bèf la bouyi pou l ka byen lage jan ke m bezwen l lan. N ap wè lè m fin netwaye l, lè m ap tranpe l, m ap fè nou wè. Ok mes amours, ann ale, m pral mete epis la. Paske m pral tranpe l, m ap mete epis la avan. M panse n ap konprann mwen, e mwen ki kenbe kamera a, m pa gen moun. Ok mes amours, m panse n ap konprann mwen, se mwen k ap filme pou kont mwen. Ok, kounye a m pral mete poud sa yo ladan, m fin mete epis la. M panse n ap konprann mwen. Mes amours, se mwen k ap filme pou kont mwen. M tou melanje tout ansanm paske tout ap toujou melanje, ok? Tout ap toujou melanje. M ap tou mete pat tomat la e konsa m fè l mwen menm. Ok. Konsa m fè l epi m mete asid sitwon an, 2 grenn sitwon m mete ladan. Ok. M pa met magi paske m pa manje anpil magi. Epis la, lè m t ap blende epis la, m te mete magi ladan. Lè m fin brase l nèt, mes amours, m ap goute l kòman sèl la ye, si m ka ajoute yon ti kal sèl paske m pa manje anpil sèl tou. Ok, mes amours, n ap wè talè, lè m fin brase l nèt, m bay moun pou kenbe kamera mwen. M panse n ap konprann mwen. Ok, mes amours, men ni m fin tranpe l, m mete l nan bonm a presyon an, m pral mete l bouyi. M pral mete l bouyi. M pa ajoute ni kawòt la, ni tomat la. Sa k fè m pa met kawòt la, paske m pral mete l bouyi pou 45 minit. Nan 45 minit la, kawòt la ap twò kuit, l ap lage lage. Paske fòk vyann nan byen byen kuit pou l byen lage nan bouch ou, lè w manje l pou l fonn nan bouch. Apre yon 35 minit, m ap fè yon ti dekouvri l pou m ka mete kawòt la. Apre sa, pou m prepare ragou a, n ap wè lè ragou a ap prepare nèt. Ok, mes amours, n ap wè talè. Li two long, wi. Ok, mes amours. Men ragou a la, li fin bon, sèlman m rete zonyon pou m mete avèk piman dous. N ap wè l lè l nan plat. Ok, mes amours, men ragou a. Jan nou wè l bèl la, konsa l gou. M te prepare l avèk yon ti diri blan. Wa gou pa w. Ciao, mes amours.